mwen se pastè Gloster Laurent, mwen se bèje Église des Élus ki nan Blòkòs. Mwen se avoka nan bawo Senmak la. Vandredi ki 24 janvye 2020 an, mwen fè yon tèrib eksperyans nan Pòtoprens. Mwen kite Senmak, m ale Pòtoprens pou m t al regle yon bagay nan yon biwo Leta. Pandan ke m ap retounen, mwen te pase nan ri Pave. Men mwen pa t nan machin, se apye m te ye. Mwen t ap gade pou m wè si m te jwenn yon kamyonèt pou al mete m nan stasyon. Men sepandan, lè mwen rive nan ri Pave, mwen wè machann sèlman k ap vann nan fatra, nan pousyè yo sou gran ri a. Men m pa t wè machin ditou. Epi m fè yon ti avanse, apre yon de ri apre, yon de kafou, ebyen m ap al fè yon tantativ pou m vire adwat, pou m remonte, pou m wè si m ta kapab jwenn kamyonèt. Se konsa, twa nèg ame avèk fizi vin akonpanye m. Youn nan yo te gen kagoul nan tèt li. M santi e li k chèf la paske li t ap pase nèg yo lòd sa pou yo fè. Youn kanpe agoch mwen, youn kanpe adwat mwen. Epi nèg ki kagoule a pran dèyè do m, epi yo di m avanse. Bon, san fè rebelyon, mwen avanse. Yo avanse nan labou avè m, pi devan yo pase anba galri yo avè m. N ap avanse sou gran ri a nan direksyon nò. Epi lè nou kite zòn Henri Deschamps, nou kontinye ap avanse. Nèg yo ale avè m nan yon espas ki vid sou bò dwat. Bon, yo antre nan va avè m. Lè m antre la, nèg yo fouye m, yo pran telefòn mwen, yo pran bous mwen, yo pran anvlòp mwen te genyen pou m t al regle sa m al regle a, ti kòb ki te nan pòch mwen tou, yo pran l. Epi, y ap poze m de kesyon trè trè dwòl, kesyon ki gen rapò a politik. Bon, kòm m pa fè politik, m eksplike yo ke m pa gen yon vi politik vre. Epi, yo antre poze m kesyon, yo wè badj mwen nan pòch mwen kòm avoka, yo di, a, ou se avoka? Mwen di wi. E m di m se avoka, epi tou m toujou ap plede pou nèg lari a ki pa ka, ki nan pwoblèm a lajistis men ki pa ka peye avoka. Mwen di lè yo, m konn lage yo nan asiz kriminèl, yo konn pa gen kòb pou yo ale, se mwen m konn menm peye machin pou yo pou yo ale. E efektivman vre m konn fè sa, ni lè m t ap fè staj, ni lè m t ap travay pou Pwojistis, mwen te konn fè sa vre. Ebyen, yo poze m anpil lòt kesyon toujou. Pa laswit, y al konsète antre yo, lè yo fin pale antre yo, tounen yo tounen an, yo repoze m kesyon toujou. Mwen dyaloge avèk yo san pwoblèm, san difikilte. Epi, apre yon tan, m ka petèt pase anviwon 30 minit nan baz la, kote m te ye a, chèf la ki kagoule a vini di, Mesye, remèt misye tout afè l. Nèg yo ban m telefòn nan, yo ban m bous mwen, yo ban m ti kòb yo te pran an, ki pa t anpil, yo remèt mwen pyès mwen, epi yo di m, m mèt ale. Bon, la a m on ti jan vin pè, paske m ap mande èske m ka rive la a vre pou m soti konsa, san m pa resevwa yon pousad, yo pa pran yon dola nan sa m te genyen, yo pa pran telefòn, yo pa pran anyen, epi yo annik di m mèt ale. M on ti jan vin pè, ay m pa vle pou lè m vire pou nèg yo al fizye m. M on ti jan pè. Epi chèf la di m konsa, ou pa bezwen pè monchè, se mwen ki di w mèt ale, anyen pa ka rive w. M deplase vre, m ale, misye akonpanye m. Misye mache avè m anba galri yo, n ap mache, epi n ap mache, n ap mache. Chak kote nou gen lòt baz nèg ki kanpe, k ap di chèf la sa k tonbe la, sa k tonbe la. Misye di, a pa gen anyen k tonbe, sa e piti pa m ke m ap bay pwoteksyon. Hein, misye pase avè m, epi li rive yon kote, li di, a m pa ka al pi lwen non. Li di, pran telefòn nan, fè tankou w ap fè yon apèl, pase m li. M pran telefòn nan, m fè tankou m ap fè apèl, m pase misye l. Misye di l gen kòd, m di wi. Li di retire kòd la. M ba w, ba w, ba w, m retire kòd la, epi m ba li l. Li di m ap ba w sim nan. M di w pa byen fatige w pou sim nan, paske m pa gen nimewo sou li, se sou Google tout nimewo m ye. M ap rejwenn yo. Apre sa, misye remèt mwen telefòn nan ankò. Misye di w mèt ale. Pandan l di m mèt ale, se konsa gen yon djwed ki vin akonpanye m. Djwed la mache avè m tout bò lari a, epi n ap mache nou prale. Epi djwed la di, wè mwen menm, m ale lekòl. Menm jan w al lekòl la, m al lekòl tou. Men m djwed nan Pòtoprens, djwed la se yon pwoteksyon l ye pou mwen. Avèk djwed la la, m rantre nan tout baz. Dayè m konn tout nèg yo, se atè a m ye avè yo, m konn tout nèg yo. Monchè, se aparans ou wi ki fè nèg yo rive sou ou. Aye depi de lwen nèg yo wè w k ap vini kostime nan labou a, yo gentan konnen w p ap rive kote yo a, yo panse w se yon nèg ki gen yon machin nan zòn nan la a, se nan magazen w vin pran kèk bagay pou vire do w pou w ale. Aye sa k fè yo mache al pran w jis anwo a, yo desann avè w. E misye di, lè w abiye byen konsa menn, ou pa ka pase nan geto. Ou pa ka pase nan geto. Epi misye ap ban m kèk ti konsèy, n ap pale. Misye akonpanye mwen ap mache avè m, epi lè m rive nan lòt baz, nèg ap tcheke, misye di, a, mesye, sa e afè pa m, sa e afè pa m, pa fatige nou. Misye mennen m jis nan kafou avyasyon. Lè m rive nan kafou avyasyon, misye ban m yon akolad, tankou e patnè m, tankou e nèg nou abitye depi lontan. Misye peze m, e misye di, la w an sekirite, ou p ap gen anyen ankò, men nou lib, ou mèt ale. Epi, misye gade m, li gade m, m gade l tou. Se kòmsi yon nèg ki bezwen sonje vizaj mwen jan l ap gade m nan. E misye kite m ale, epi m travèse lari a, mwen moute yon kamyonèt k al depoze m nan estasyon Senmak. Epi m pran machin pou m vini Senmak, m antre lakay mwen san m pa pran yon pousad, san m pa pèdi yon dola, san m pa pèdi telefòn mwen, anyen menm, yo pa pran anyen, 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 jan m te antre nan va a, konsa m soti. A, Bondye te la avè m, mwen di Bondye mèsi, mwen louwe non Bondye. E mwen pa t konplekse, ni m pa t di yo pawòl dwòl tou. Bondye te ban m yon sajès pou m te dyaloge avè yo, reponn kesyon yo. E Bondye te prezan, li pa kite anyen mal rive m. Sof ke se yon tèrib eksperyans, paske depi lè a m sezi, mwen sezi. Mwen rive lakay mwen, m pa ka eksplike madanm mwen sa. E m di w sa pase depi vandredi ki te 24 janvye 2020 an. Se 31, vandredi 31 sou 8 jou, m arive di madanm mwen sa pandan nou nan vèy de nwi lapriyè, epi m oblije temwanye sa k rive m nan pou m te ka bay Bondye glwa ki te sove lavi m. Mwen tankou yon ti zwazo ki te pran nan yon pèlen e ke mwen sove nan pèlen an san m pa kite yon plim. Tout glwa pou Bondye, ke non l beni, ke non l loure, ke non li egzalte. Se li menm ki te ka fè l, li fè l pou mwen, e m glorifye non l pou sa, e m ap kontinye sèvi l pandan tout rès jou m gen pou m pase nan mond sa. Ke Bondye beni tout moun ki t ap tande temwanyaj sa. Pran prekosyon. Ke Bondye pwoteje nou. Ke Bondye gade nou. O non de Jezi. Amèn.